Bonsoir Laurent Lamothe. E nouvèl la tande nan tonbe nan zòrèy ou, wap finanse gang, wap bay gang zam, Canada di w pap rantre lakay li e ou pap ka fè okenn tranzaksyon a moun ki dan peyi Canada, si w gen de byen nan peyi Canada, byen sa yo wap pèdi yo otomatikman, si w gen de lajan, de kont an bank, yap jele yo. Di mwen, e Laurent Lamothe, lè w fin aprann nouvèl sa, a ki eta despri nouvèl sa rantre nan zòrèy ou? Bon, premyèman, m ap salye w Guerrier, m ap salye tout oditè, oditris Boukante Lapawòl. E paske m konnen se yon gwo emisyon ki gen anpil ekout entènasyonal, lokal e nan 4 kwen lemond antye. Donk felisitasyon pou sa. E efektivman Guerrier, mwen aprann nouvèl la ke Kanada, mwen leve yè maten epi mwen resevwa yon WhatsApp ke mwen ta sijè a dè sanksyon de Kanada, swadizan paske mwen ap finanse gang, eksetera. E donk mwen menm, pou mwen menm, se Laurent Lamothe, èske se otorite kanadyèn yo ki kontakte w oubyen se nouvèl la w aprann menm jan a tout moun? Non, mwen menm se sou WhatsApp m resevwa nouvèl la, m pa resevwa okenn enfòmasyon de gouvènman kanadyen an. Se sou WhatsApp m resevwa l menm jan ak tout moun. Se sou nouvèl entènèt m resevwa l. Ok, men ki premyè enpresyon w lè w resevwa nouvèl sa a? Bon, gen 2 bagay. Premyèman, mwen twouve gen anpil lejète nan jan ke gouvènman Kanada a regle kesyon an. Paske pou pran sanksyon kont yon moun, premyèman fòk ta genyen yon minimòm, yon minima denvestigasyon ki fèt. Fòk ta genyen yon rapò ki sòti, fòk ta genyen dè zendis, epi fòk ta gen yon motif tou. Paske mwen menm, m pa konnen, Laurent Lamothe, tout, anfen, tout moun konnen ke m te premye minis pandan 31 mwa. E si gen yon moun ki t ap trake gang, ki te dèyè gang, li byen Laurent Lamothe. Donk m twouve dwòl ke jounen jodi a, e gouvènman kanadyen an, nan tout moun ki gen nan peyi a, ki nan gang, nan tout moun ki gen nan peyi a, k ap, k ap, ki nan kesyon, ki nan kesyon banditis, epi se mwen menm k ap goumen, ki fè pratikman tout manda premye minis m ap goumen kont bandi, m ap ranfòse lapolis nasyonal Dayiti, epi se sou mwen Kanada jwenn mwayen pou l vin pran sa. Donk sa se yon erè grav ke Kanada fè la. Poukisa ou estime l se yon erè, piske ou menm ou fè pati de lekip bandi legal? Dayè, Michel Martelly prezante w kòm tèl, Laurent Lamothe bandi legal, tout ekip bandi legal yo l prezante yo, e li pa pran w pou kont ou, li pran w ansanm avèk Martelly. Sa vle di ke èske nan estrikti, nan montaj ke nou t ap fè, swa pou nou te gen eleksyon, swa pou ke nou te gouvène, èske nou pa t genyen nan ekip bandi legal la, nou pa t gen koneksyon avèk de bandi? Bon, e pou m reponn ou kesyon sa a, premyèman, fò nou fè diferans lan ant yon chante epi yon videyo epi yon gouvènman. Mwen menm, mwen pa t nan gouvènman, m pa t nan kesyon banditis e tout moun konn sa. Tout moun konnen pozisyon de Laurent Lamothe vizavi de bandi yo. E sa a, m kwè ke tout moun ka rekonèt li paske ou gen dwa renmen Laurent Lamothe, ou gen dwa pa renmen Laurent Lamothe. Sa se chwa pa w. Men fòk ou dakò ke lè Laurent Lamothe te la, pa t genyen kidnaping, pa t gen zòn de non dwa, ou te ka pase Matisan kè kal, ou te gen dwa sòti kè kal, te gen vi noktin san pwoblèm, te genyen touris ki t ap antre nan peyi a, ou pa t pè pou yo ta leve w, paske ou konnen te gen yon lapolis ki te la pou ba w sipò. Donk, sa se son dè fè. Kounye a kesyon de bandi legal, eksetera, mwen menm, m pa janm souskri a lojik sa, paske m pa bandi, men m goumen kont bandi. Non, men ou di ou pa bandi, men nan, men a lepòk, lè y ap prezante bandi legal, ou pa t janm on fwa menm, ou pa t janm on fwa menm. Kòmsi, swa pandan w te premye minis oubyen pandan w te nan ekip bandi legal Jean Michel Martelly prezante w la, ou pa t janm di klèman ke w pa ladann. Sa vle di ke Paske ou wè la, petèt. Gen, mwen di w, wi, m fè diferans lan pou ou, wi. On segonn, wi, n ap vin nan fè la kounye a. N ap vin nan, nou pral vin nan fè la toutalè, men sa a se yon enfòmasyon, yon eleman ki ekstrèmeman enpòtan. Li rekoni klèman ke Michel Martelly prezante bandi legal li ye, paske être bandit, cela veut dire exactement ce que cela veut dire, men ou pa t janm di le contraire lè Michel Martelly t ap prezante w kòm yon bandi. E jodi an, pa bliye nivo ekonomik ekip Tèt Kale a oubyen nivo ekonomik pa w, nivo ekonomik Michel Martelly, ak e avèk tout kesyon gang k ap vin gen jodi an, si te gon pwomosyon k ap fèt pou kesyon gang, nou tout te asime l. E jodi an, y ap eseye gade moun ki nan gang. Enben, si non Laurent Lamothe figire nan lis kòmsi moun k ap. Non, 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 eskize m, eskize m Guerrier. M pa t janm, m twouve ke la a, n al twò lwen. M pa t janm nan asime kesyon de gang. Dayè, gade rezilta yo. Si w vle m chanje mo gang nan, m ap mete bandi. Non, men sa se yon apelasyon ki ekstrèmman enteresan. Non, non, non. Non, sa di ke, gade, pa bliye ke sa fè 8 an ke m pa premye minis ankò. Sa fè 8 an ke m pa nan primati a ankò. Ok? E kisa k rezilta yo depi lè ke m kite a? Èske sekirite a li ogmante? Èske moun santi yo pi an sekirite? Èske yo santi ke, èske yo santi ke kòmsi m ta di w yo pa enkyete, yo ka pran lari jan yo vle? Oubyen èske depi 2014, gon degrengolad? Donk, il faut rester sur les faits, parce que les faits sont importants. Kounye a la, kesyon de jeu de mots, ok, de bandi legal, n ap pale de yon chanson, de yon chante, dayè se yon sèl fwa ke m tande ke Michel Martelly te refere m a sa, se nan yon mizik ke l te fè, mizik, yon mizik taksi, nan yon videyo. Donk la, la, la n ap pale de entertainment, n ap pale de chante, nou pa pale de bagay serye ki se jesyon peyi. Ah, ou ka pran l konsa. Jesyon peyi se yon bagay serye ke li ye. Ok, enben ann vin, ann vin nan. Byen si ke m pran l konsa. Ok, ann vin nan, ann vin nan sa, bon, ann vin nan sa ki pi serye a. E mwen sonje, nous sommes en 2013, à l'époque te genyen yon parlemantè, depite Delma Taba, ki t ap endekse oubyen prezante de dosye kote l pale de 200 galil ke Salim Soukar te al pran pèsonèlman e galil sa yo se ou menm ki te gen jesyon yo, se ou ki te fè kòmand yo. E un peu plus tard, yo pral retwouve anpil nan galil sa yo nan de baz, te menm gon galil ke yo t al twouve jis nan peyi Jamayik. 200 galil sa yo ke Arnel Belizaire te toujou ap di ki disparèt, yo vin pran nan dwàn ayewopò a, pèsòn moun pa wè ki kote yo fè. E kisa w ka reponn de 200 galil sa yo? Premyèman, mwen voye w talè a yon dokiman ke m retwouve nan achiv mwen, ki se yon dokiman de la Police Nationale d'Haïti, ki se yon akize de resepsyon e de livrezon de pa 200 galil, men 1000 galil ke CSPN nan te kòmande pou la Police Nationale d'Haïti. Donk, kesyon de 200 galil ke Anel Belizaire ap pale a, ok, Anel Belizaire ap voye monte. M pa pral rantre nan kesyon de polemik avèk Anel Belizaire paske gen, ankò yon fwa, les faits restent les faits. Ann rete nan fè yo. Ann pa nan voye monte. CSPN nan, gouvènman ke m t ap dirije alepòk la, te konstate ke te genyen yon sitiyasyon kote polis lan pa t gen anyen nan men l. Dènye zam ke yo te kòmande, ok, bon dayè pa t menm kòmande zam, m kwè se zam lame Dayiti ke yo te gen, yo te gen yon ekip de vye M1 avèk T65 nan men yo. Donk, lè ke nou vini, nou fè yon kòmann global pou lapolis nasyonal Dayiti. E nou fè kòmann global sa a pou egzakteman 15 000 pistolè Taurus ke nou kòmande nan peyi Brezil. Nou kòmande 5 000 fizi 12 Taurus ke nou kòmande nan peyi Brezil. Nou kòmande 1000 Galil nan peyi Izrayèl pou inite espesyalize yo. Dayè, tout inite espesyalize polis lan ke w wè jodi a, ke se swa SWAT, bri, ke se swa CIMO, udmo, tout se kòmann, se nan kòmann Galil sa, se zam sa yo ki nan men yo. Donk te genyen, e la n ap pale de an 2013, ok, an 2013, Polis lan resevwa. Anplis de sa, CSPN nan te kòmande pou lapolis 5 blende, sa yo rele ti Magali yo. Bon, jodi a la, gen 4 ki an pàn. M wè se youn sèlman ki rete. E answit, nou te kòmande, si m pa twonpe mwen, 4 ou 5 kamyon dlo. Ok? Donk sa se te kòmann global la pou Lapolis Nasyonal Dayiti. Kounye a la, pou m ba w plis enfòmasyon toujou sou kesyon de kòmann espesifik Galil la, ok, genyen yon sètifika definitif d'accusé de réception ki emèt le 8 out 2013, ok, par la police nationale, la direction de logistique, ki di ke yo resevwa le 5 mars 2013 yon kantite de 200 fizi Galil, modèl ACE 22. Answit, le 11 jiyè 2013, yon kantite de 500 Galil, modèl ACE 22. Answit, le 8 jiyè 2013, yon kantite de 300 Galil. Donk sa se dat egzak avèk modèl Galil ke yo te resevwa yo e ki ba yon total de 1000 fizi Galil ki resevwa nan direksyon lojistik lapolis lan e dokiman sa a siyen pa le directeur de la logistique, mesye Yves Stark, alyas Tchoupa, ki fèt le jeudi 8 out 2013. Donk sa, se pou m ka reponn a voye monte, blòf, epi yon kanpay medyatik de ba nivo, ok, epi moun pa menm pran tan pou yo dokimante yo menm, tout dokiman yo la, yo disponib. Bon, dayè m pral poste dokiman sa a sou kont Twitter mwen, tout moun ka pou wè li, tout moun kapab apresye pou wè Laurent Lamothe, kalite manti, kalite manti ke y ap bay depi, m te ka di, depi lè m kite primati a. Depi lè m kite primati a, paske, eskize m wi Guerrier, lè m te nan primati a, fò w konprann ke m t ap mennen yon batay kont plizyè gang mafya, kont plizyè rezo mafya. Plizyè rezo mafya, nou t ap goumen kont yo. Nou t ap goumen kont mafya kontrebann. Pa bliye ke premye fwa m al sou, lè m fèk monte kòm premye minis, premye batay la se te sou fwontyè a ke n ale. Ok, nou monte yon task force anti kontrebann ki te gen plizyè inite ladan l, avèk plis ke 40 polisye pou te kontwole fwontyè a. Laprèv, resèt dwanyè yo te ogmante konsiderableman. Answit, nou te mennen yon batay kont gang avèk kidnaping. Dayè, kidnaping nan te vin a yon nivo prèske a zewo a epòk sa a. Donk, te gen yon travay ki t ap fèt kont yon seri de rezo mafya nan peyi a. Dayè, m panse ke tout moun ka rekonèt li. De nan pi gwo rezo mafya yo te vin demantle sou gouvènman nou an, ki te rezo Sonson La Familia, d'un côté, d'un autre côté, Clifford Brandt. Donk, mesye sa yo, ok, lapolis la, e se pa menm gouvènman, se lapolis la ki t ap fè travay li, ki te idantifye mesye sa yo nan des activités louch, epi yo mete anba kòd. Laurent Lamothe, e sanksyon. Clifford Brandt te sove. Mwen konprann, mwen konn istwa, li yon ti jan frèch nan lespri oditwa Boukante Lapawòl yo, piske n fè rapèl la de trè souvan. Men yo pa fokis sèlman tou sou kesyon de finansman gang oubyen asosyasyon gang e ot. Yo pale tou de blanchiman dajan, blanchiman davwa. E tou sa yo, e mwen konnen ke w te premye minis, bon, depi yon sèten tan ou pa, bon, ou pa t nan peyi avan, men aprè tou ou kite peyi an, e èske Kanada pa gen ankèt l ap mennen sou ou, sou de byen ke w genyen, de richès ou ta fè nan peyi an, paske yo pa rete fokis sèlman sou kesyon de kesyon finansman gang e wot, men gen lòt akizasyon tou ke yo mete, tankou blanchiman davwa, epi gen lòt kesyon ankò. Paske mwen menm m pa vle fokis sou sa sèlman. E kòm ou te premye minis, an tèm de sa w genyen, e envestisman ke w ap fè, èske se pa de lajan ke w pran anndan peyi a epi w al envesti l de lòt kote? Paske yo gade tout paramèt sa yo. Bon, e Guerrier, m ap reponn ou a kesyon sa a trè senpleman. Yo pran. de ou twa akizasyon epi yo mete l epi yo mete l pou tout moun. Donk ou gen 9 moun sou lis la, 9 moun ki trè diferan youn de lòt. Ou genyen de ansyen prezidan, e la m p ap pale ni pou ansyen prezidan, ni pou ansyen premye minis, ni pou ansyen palmantè, senatè, m ap pale pou Laurent Lamothe. M ap di w sa mwen menm, mwen konnen, ok, e sa mwen di w ke m konnen an, se ke Kanada sòti avèk de sanksyon ke yo di ki se prensipalman finansman de gang ame nan peyi a, Alòske yo poko, gade lè w fè yon akizasyon konsa, omwen fò w ta fè yon ankèt. E sa se, si w nan yon eta de dwa, fò w fè yon ankèt. Lè w fin fè ankèt lan, ankèt la l ap ba w kounye a la, yon seri de moun, sitou an 2022, an 2022 li trè fasil pou fè sa yo rele trasabilite dè fon. Sa vle di ke si yo di ke w ap fè blanchiman, pa gen pwoblèm. Y ap di w ok, w ap fè blanchiman, men kiyès ki nan blanchiman an, ok, men nimewo kont ke w ap sèvi pou fè blanchiman an, men kiyès ki resevwa l, epi a kèl fen ke yo resevwa l. Men w pa ka ap rete w fè yon plon gaye, ou pran yon bagay anlè, epi w di ke w ap fè blanchiman, oubyen ou nan finansman gang. Mwen menm, se pou sa ke mwen fè yon kominike jodi a, m mande yon bagay ki byen senp. Nou di m ke m nan finansman gang, trè byen. Mwen di se archi fo. M di ok, ki gang? Ki lè m finanse gang yo? Kote gang yo ye? Answit, vin avèk yon prèv piblik. Dayè, m pa menm vle ke yo kenbe l prive, m vle ke yo mete l piblik. Men kòm yo pa gen prèv, yo pa gen endis, yo p ap genyen l. Donk, mwen menm, mwen di w, e mwen di nasyon an, ke la a pratikman, mwen twouve ke Kanada, fò l verifye sous enfòmasyon an. Paske sous enfòmasyon an, se yon sous ki klèman bezwen ap bay yon diskredi politik, ok, bay Laurent Lamothe a yon seri de lòt moun. M pa konn, e m pa pale pou lòt moun, m ap pale pou Laurent Lamothe. Ban m mande w sa, ban m mande w sa. Paske nou rete 2 dènyè kesyon. E, men Laurent fò m di w klèman ke sa w ap di la nan radyo a la, sa w ap di nan radyo a, sa petèt ou te di maten an dan Metropole, li pa pral chanje e desizyon Kanada a, ou konn sa? Mwen menm, sa ki enterese m, non, non, men èske w te konn sa? Non, èske w te konn sa tou? Sa vle di ke vin nan radyo, pale nan radyo, li p ap chanje desizyon Kanada. Non, men se pa, se, ban m di w, Guerrier. Yo, Kanada aplike yon desizyon, ok, sou yon ofisyèl ayisyen, ok, san yon ankèt, san yon envestigasyon seryez, non, ou pa ka di san ankèt, ou pa ka di san ankèt, fò tann, fò tann. Non, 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 non. E nan tribinal pou al di sa. Non, èske w dakò ke fò tann? Ou poko gen dosye nan men w? Yo poko ba w anyen? Ou poko fè demann dosye? Sa vle di ke tann dosye a vin jwenn ou? Mwen fè yon demann dosye, mwen mande ke yo met dosye a piblik. E sa m di. Mwen fè yon demann. E mwen mande anplis de sa, anplis de sa, mwen mande, anplis de sa, wi, mwen mande non sèlman sa, pou ke genyen yon ankèt entènasyonal net ki fèt sou kesyon finansman gang an Ayiti. Premye moun ki te mande ankèt sa, se mwen. E m reyitere demann nan ankò. Paske tout moun konnen kiyès ki nan finansman, Guerrier, tout moun konnen kiyès k ap finanse gang nan peyi a. Ok? Tout moun konnen gang yo, yo menm, yo pi medyatik ke menm gouvènman an li menm. E gang yo menm, plizyè fwa yo pale, yo di men kiyès k ap finanse yo. Ok? Donk ann pa pran, ann serye nan sa n ap di a. Si n bezwen fè yon bagay serye, fò nou rete konsekan avèk tèt nou. Èske Laurent Lamothe angaje? Anndan peyi a jodi a, tout moun konn kiyès ki kreye gang yo. Èske Laurent Lamothe deja, èske Laurent Lamothe deja angaje yon kabinè davoka pou ke swivi ka fèt nan kesyon e sanksyon yo pran kont li a e ke gouvènman kanadyen pran kont li? Èske ou gentan gen yon firm avoka k ap travay sou dosye sa a? Sa se la moindre des choses. Sa, bien sûr, bien sûr que oui. Non, si se pou sa, nou pral defann tèt nou kòm sa dwa. Dayè, nou pa janm sispann, nou pa janm sispann fè sa. Ok, sa se yon lòt akizasyon ankò ke yo fè, ke nou pral defann li, paske jan m di w lan, twou manti pa janm fon. Sa vle di ke si yo vin avèk yon akizasyon nan yon peyi, nan yon eta de dwa tankou Kanada, e Kanada son, si son eta de dwa li ye, l ap konnen ke l pa ka fè nenpòt akizasyon kont nenpòt kiyès, san prèv, san menm yon endis. Epi ce serait quoi le motif? Kisa k t ap motif lan la a? Yo pa menm gen motif. Yo jès, E lè m ap tande, m t ap tande yon depite t ap pale talè a, ki fè yon plon gaye, paske an kesyon jistis, ka chak moun li diferan youn de lòt. Ou pa ka ap fè dè entèvyou epi w ap voye monte. Fòk ou vin avèk dè endis presi Ki depite sa? Ki depite sa? Sou chak moun. Ki depite sa? Non, m pa konnen. Se yon moun ki voye ban mwen sou WhatsApp. M pa, yon depite, m pa konnen si se yon depite ayisyen, kanadyen, m pa konnen. Ok. Vrèman dènyè kesyon, Laurent Lamothe. Èske ou gen de byen nan peyi Kanada? Ou gen avwa nan peyi Kanada? Maten, m te reponn kesyon nan Le Point. Non, m pa gen. Ou pa gen anyen Kanada? Non, m pa gen anyen Kanada. E Etazini pa repwoche w anyen non plis? Sa vle di administrasyon amerikèn nan, yo pa repwoche w anyen? Guerrier, mwen di w, Laurent Lamothe, Laurent Lamothe pa nan kesyon kidnaping, pa nan kesyon gang, pa nan kesyon blanchiman, pa nan kesyon de kriminalite. Laurent Lamothe goumen kont bagay sa yo e tout moun konnen l e tout moun jan m di w lan la mwen menm sa m twouve ki dwòl la se ke fòk moun sispann nan ipokrizi nan peyi a paske tout moun konnen kiyès ki est le créateur des gangs kiyès ki kreye gang nan peyi a tout moun konn kiyès yo ye fò n pa pè di l tout moun konn kiyès li ye. Kiyès ki kreye lame ti manchèt, lame wouj, kiyès ki kreye yo? Èske se Laurent Lamothe ki kreye yo? Oubyen se Laurent Lamothe ki goumen kont yo? Sa yon serye mezanmi. Non men Laurent pa sèlman gen lame ti manchèt e lame wouj non, paske la kounya genyen gran ravin, gen gran ravin, gen vilaj. Ou konprann? Wi men lè m te la, kounya la, men pa bliye ke sa fè 8 an. Sa fè 8 an ke m kite pòs de premye minis lan. Sa fè 8 an m pa nan primati a ankò. Donk, jounen jodi a, m pa ka responsab. Eskize m wi, Guerrier. Eskize m wi, men m pa ka responsab. Lè m te la, tout sa m ka di se lè mwen te la. Lè m te la, pa t genyen tout gang sa yo, tout pwoliferasyon de ensekirite sa a, pa t genyen tout soufrans sa a ke moun yo ap sibi jodi a, de kidnaping, de pè sòti lakay yo. Pa t gen bagay konsa. Antouka, Laurent Lamothe. E sa a fò n rekonèt li. Ban mwen swete ou, ban mwen swete ou deja bòn chans, piske ou pral gen pou al jere kesyon sa a nan tribinal, paske se vre ke ou pale a peyi an la, e ou pral gen pou jere sa dan tribinal de preferans, paske la a, sa pa briding nan desizyon Kanada pran an, e ansanm de entèvansyon ke w fè yo, men nou pral swiv dosye sa a, piske ou menm ou deja anonse klèman ke Kabinè davoka w pral fè swivi sou kesyon sa a, ou deja mande pou yo kominike w dosye a pou kapab wè de kwa il en est. Mèsi. E m mande tou, e m mande tou, e pa bliye tou, sa k pi enpòtan an se ke mwen mande, an plis de tou sa, mwen mande pou ke yo fè yon ankèt entènasyonal neutre sou kesyon finansman gang anndan peyi a.